Depi w renmen mennaj ou, pa voye on nèg Okap al teste l pou ou, paske. Jodi a n ap tande Zenglen, bagay serye. Tantasyon yo te byen wo, men m te toujou fidèl nan 3 zan ke m t avè l. Misye jwenn sa. Jan m di nou an mesye, si nou renmen mennaj nou, monchè, pa voye yon nèg Okap al teste l pou nou. Paske se fòt ou gason, se fòt ou. Antanke nèg Okap, si yon blòdè m al pran chans l ap di m oh al teste madanm li pou li. M ap di misye non, paske gen de bagay yo, se òganik yo ye, se pa fòt nou, ou konprann? Sa k fè m di, mesye, depi w renmen mennaj ou, pa al voye blòdè al teste l, ou konprann? Depi w pa prè pou kite mennaj ou, pa voye moun teste l, paske bagay yo ka vire, van ka vire nan men w la, paske sitou si se nèg Okap pral pran. Sitou si se nèg Okap pral mande pou al teste madanm monchè, monchè w mele. Paske l pa pase tès la, sa pa vle di li yon move moun, ou konprann. Se nèg Okap effect lan ki rive sou li. Nèg Okap. Zanmi sa m pa te rayi l, te deja gen feblès pou li. Non, depi se Okap soti, yo gen anpil feblès vre, mesye. M pa konnen si se paske gen anpil montay, ou konprann. Move van pa pase sou nou, ou konprann. Tout montay yo bloke move van yo, ou konprann. Yo pa rive sou nou. Anpil feblès. Depi se nèg Okap, monchè, anpil feblès. Erè a se te ex mwen nan teste fidelite m, li te voye l vin file m. Depi w pa prè pou kite mennaj ou, pa voye blòdè tcheke l. Pa voye blòdè al teste l. Pa voye blòdè al teste l, ou konprann? Paske sitou si blòdè a se yon nèg Okap, ou chwazi pou l al teste madanm ou, monchè, ah. Zanmi l lan te vle m pou tout bon, oh, oh. S on misyon ki pa t enposib, yeah, yeah. Ofinal, misye jwenn sa li t ap chèche a. Swa voye teste l, monchè, ou gen grenn nan dèyè w. Epi ou chwazi yon nèg Okap tou. Oh my God, I cheated on my ex. That's something I regret. Ou pa bezwen regrèt, cheri, ou pa bezwen regrèt. Ou pa bezwen regrèt. I cheated on my ex ak on zanmi. I cheated on my ex. That's something I regret. Cheated on my ex, but I'm a good girl. Antanke gason tou, ou konprann, yn fwa mennaj ou bèl anpil, se mete grenn nan dèyè w, renmen l kòrèk li, ou konprann, renmen l kòrèkteman. Apre sa, monchè, si w pa gen grenn nan dèyè w pou mennaj ou byen kanpe, byen nòmal, ou konprann, m ap pale de ti mangomi. Si w chwazi yon ti mangomi kòm mennaj ou oubyen madanm ou, monchè, mete grenn nan dèyè w, paske malgre madanm ou p ap fè bagay ki mal, kèk fwa, fason moun nan byen kanpe, ou konprann, li ka rann ou jalou. E nèg Okap jalou anpil, m ka di w sa, ou konprann. Men, nou gen grenn nan dèyè nou, monchè. E sa k fè, e ti mangomi nou renmen, depi se Okap nou soti, e ti mangomi nou renmen, ou konprann. Se mete grenn nan dèyè w, paske tout deyò ap gade l. Se pa sèl ou k wè l, atis, se pa sèl ou k wè l. E. MS Podcast, nou la pi rèd, pi rèd nan dèyè w, pi rèd. Nou gen prèske 8000 anpil. Subscribers sou YouTube, monchè. Monchè, nou pa grandi byen vit, monchè, men nou grandi konstamman. Jan m di nou, mesye, depi w mennaj ou anfòm, depi mennaj ou byen danble, ou konprann, ti magomi, se kenbe l di e chouchoute l, ba l tout love, ou konprann? Pa okipe ego ki pral di w, oh, bon, al teste l, paske si w chèche kote k grate w, epi se yon nèg Okap pral eseye fè teste madanm ou, monchè. Ay, ay, ay. Ey. Aha. Paske depi se nèg Okap gon jan, lanmou an pa difisil pou l parèt. Mesye, se yon bèl istwa, mesye. Yon bèl istwa pou nèg Okap. Apre sa, nèg ki al chèche kote grate w al fè teste madanm ou. E koze pa w. Ou konprann? Men kounye a, yon nèg Okap avè madanm ou, ki te gen pitit, marye, bèl ti bagay, bèl ti fanmi, bèl ti bagay, ou konprann? Epi w ap fè bagay, w ap fè kapris. Ou konprann, al fè teste madanm ou, enben, ou gen tan nan men w. Woy. Kòman w di sa, nèg Okap efè? Gon efè nèg Okap fè, monchè. Pozitif pou nou, negatif pou yo. Ey. Gen de fwa w al grate kote w pa t sipoze grate. Ou al rele yon nèg Okap pou al teste madanm pou wè si l fidèl. W ap bay piyay. Ey, ey. Ey, gon jan nèg Okap ye, nou bay love la an kantite, ou konprann? E nou pran swen madanm nou, nou pa gen pwoblèm depanse gwo lajan, make sure madanm nou nòmal, ou konprann sa m di w, paske nan tèt nou, yn fwa madanm ou kite kay la, se ou menm li reprezante. Sa vle di, si madanm ou pa byen kanpe, byen nòmal, paske madanm ou se vizaj ou li ye. Yn fwa l kite kay la, se vizaj ou li ye, ou konprann sa m vle di w, sa vle di, fòk ou byen depanse, fòk ou byen mete madanm ou anfòm, ou konprann. Si yon nèg ou chwazi grate, kote ou pa t sipoze grate, e w al rele yon nèg Okap pou al teste madanm ou pou wè si l fidèl, monchè. Ey! Wi. Ey. Mesye, m pa ka believe sa non, men. Gen de bagay, menm nan fim ou pa wè yo, non. Ou wè nèg gon bèl madanm, madanm ou fidèl, tout bagay, w ap pran pòz, ou konprann, overprotective, ou konprann. W al rele yon nèg Okap, kote l ye, jis chanpe, jis Vètyè, ou konprann, pou l al tcheke si madanm ou fidèl, monchè. Ou gen kouraj. Bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik. Ou konprann? Zenglen, monchè, m sonje, m sonje Zenglen, mesye. M sonje Zenglen anpil, mesye. Bèl mizik, bèl mizik. Monchè, se te MS Podcast jodi a, monchè. Ret branche avè nou, kontinye sipòte nou sou YouTube, monchè. Nou gen prèske 8000 subscribers sou YouTube. Shit. Bèl bagay, mwen salye nou e mwen remèsye nou.